Antouka, se la m te vle rive. E m panse ke anpil moun ki anba live la, nou wè egzakteman sa k te pase a. Nou wè ki kalite gita e Ti Michel ansanm avèk Kandoudou t ap mete nan anndan djaz la nan kad gwo sware sa ki te òganize nan okazyon anivèsè Gazzman Couleur, e nou konnen Gazzman Couleur ki t ap fete dimanch swa. Donk, avan menm mwen antre nan sware sa, ann fè yon bak pou n tonbe nan samdi swa, samdi swa Disip ki te debake nan lakou Nouyòk, pa bliye samdi swa, se te anivèsè yon bèl dam ki rele D-Love, moun ki konnen HMI la byen, nou pa ka di nou pa konn D-Love, D-Love, D Imperio, e D-Love dam sa, ane pase n sonje nan menm jou sa, li te fè yon gwo mèvèy avèk Kelly, avèk Kenny, Kenny Demang. Donk D-Love, vrèman, manzè k ap fè yon gwo travay nan mizik sa, yon travay ase apresyab. Donk D-Love ki t ap fete nan lakou Nouyòk. Disip ki debake, malgre anpil pwoblèm ki te genyen, te genyen e yo te anonse move tan nan Nouyòk, men kanmenm Gazzman Couleur a tout ekip li, mesye yo te deplase kanmenm pou yo t al onore kontra sa, pou yo t al bay respè a avèk D-Love, pou yo t al fete anivèsè D-Love ansanm avè l nan lakou Nouyòk. Mwen menm ki t ap swiv, alò, mwen menm, fò m di nou, m toujou anba live yo ap swiv, paske si w di ou se animatè w ap fè show, fò w gade, menm si w pa la, fò w gade pou w ka wè sa k pase pou w vin pale. Ok, mwen menm lè m anba live yo, m pa la pou m pede pale anpil, fè tripotay, joure, bagay sesi sela. Men m vin gade kòm yon aktè kiltirèl, m vin gade pou m wè sa k ap fèt, yon fason aske mwen menm lè m nan tribinal la, lè m bay vèdik mwen yo, pou vèdik mwen yo tonbe byen, pou m pa pale move bagay, pou m pa pale sa m pa wè avèk sa m pa tande. Premye remak ke m gen m fè nan live Disip la, m remake m pa wè prezans Raph Menelas. Raph Menelas ki se maestwo Disip. Raph Menelas pa prezan, se te premyè kiryozite m an se ki a trè a live sa ke Disip t ap fè a nan okazyon anivèsè D-Love. Maestwo pa la. Bon, m ap fè tèt, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se vòl al rate? Èske se, m pa konnen, èske se yon kontrayete k fè l pa, pwoblèm familyal, nenpòt sa k ta genyen an k fè l pa rive? M ap swiv, m ap swiv pou m konn sa k pase. A mon grand étonnement, nan bal dimanch lan tou, m remake maestwo a pa la, se Ti Michel ki kòm dezyèm gitaris ki akonpanye Kandoudou nan bal la. Donk la, m kòmanse ap fè m ap fè m sousi, m di bon, antanke gwo jij nan tribinal la, antanke gwo jij nan HMI la, fò m konnen kisa k fè maestwo a pa la. Èske se pwoblèm li gen ak Gazzman? Èske pwoblèm li gen avèk Patrick Fab? Fò m konn sa k fè l pa prezan an. Paske se, si l se maestwo djaz la, fò l la. Donk, m vin mennen ankèt, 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 m ap fè kout fil. Fò m di nou, avan pou m di nou sa k pase a, youn nan pi gwo feblès djaz yo nan HMI la, e pa Disip sèlman, e pa pwoblèm Disip, se pwoblèm pifò djaz ki nan HMI la, mesye yo pa genyen yon atache de près ou ankò yon moun ki responsab pou fè le pon antre djaz la avèk medya ou ankò avèk piblik. Lè w konn maestwo yon djaz, de la trempe de Raph Menelas ou ankò nenpòt maestwo, si maestwo a gon pwoblèm, si maestwo a pap jwe, rapidman, kèlkeswa djaz la, ou sipoze fè yon nòt sòti pou di, so and so gon pwoblèm, li pap ka prezan. Se pa lè, se pa, se pa lè djaz sou stage, yo pa wè maestwo. Li pa fè sans. M pap pale pou Disip sèlman. M pale pou tout djaz ki nan HMI la. Lè gon moun ki pa prezan ou ankò maestwo djaz la gon pwoblèm, m pa mande nou pou n di egzakteman. M pa mande nou pou n, si n fè l tou l pap move. M pa mande nou pou n di sa k pase a kopyezman, men m vle pou nou di laprès, di piblik la, tèl moun gen yon pwoblèm, tèl moun anpeche, sòti yon ti nòt de près. Sè jou si ba yo ale rapid, cho m ap fè a la, menm si w wè se yon grenn moun k anba l, grenn moun sa ka annik koupe sa m ap di yo la, lè ale sou WhatsApp, ale sou Facebook, tout moun wè l. Donk, se pa menm jan a lontan, lè w bezwen fè yon nòt de près, ou pran anpil tan, sè jou si, a la segond menm, mesaj la veyikile, tout moun vin konnen. Donk, se nan fè kout fil, nan chache konnen, m ap vin aprann Maestro Raph Menelas malad. Maestro a malad. Pa vin mande m sa maestro a genyen. Se pa wòl mwen pou m vin di w sa l genyen. une chose est sûre, Maestro Ralph Melas malad, se sa k fè l pa t prezan ni New York, ni dimanch nan fèt Gazzman nan. Osi senp ke sa. M panse responsab, m pa konnen, responsab près, responsab kominikasyon, m pa konnen nenpòt moun nan Disip, ikonpri Gazzman, Couleur, Patrick Fab, nenpòt moun nan, Babou, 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 nenpòt moun nan te ka sòti yon ti nòt de près, enben, Maestro Ralph Melas malad, li p ap ka jwe ni New York, li p ap ka jwe nan fèt Gazzman nan. Osi senp ke sa. Li pa oblije se mwen menm kòm animatè kiltirèl, fòk m ap fouye, chache, chache pou m konnen. Non, enfòmasyon an sipoze la. Se vre fò m al a la cueillette de l'information, men fò enfòmasyon an disponib tou. Donk, li pa bon. Li pa bon nan sans sa. Maestro a malad, se pou nou di maestro a malad. M pa mande nou pou nou di sa l genyen, sa pa sa k enterese m. Men, maestro a malad. Pa respè pou laprès, pa respè pou piblik la, maestro a malad, li p ap prezan. Maestro pa vini. Donk kounye a ekip Disip la, yo fè apèl a Ti Michel. N ap raple Ti Michel te nan Disip deja. Ti Michel, sèjousi, Ti Michel, èske m ka di Ti Michel gon djaz? Daprè enfòmasyon ke m genyen, Ti Michel genlè se maestro yon djaz. M ap vin nan sa pi devan, antouka sa poko enterese m. Men yon bagay ki rive sou mwen, se ke Ti Michel, li prezan nan anpil djaz. Ti Michel toujou prezan nan Gabèl, pa egzanp. Men jou swa sa a, Ti Michel a la reskous, li vin pote men fòt, li sove Disip nan tou 2 gig yo. Ti Michel se li ki te jwe New York, Ti Michel se li ki jwe tou nan fèt Gazzman nan. Donk Ti Michel ki t ap byen pase, se pa san rezon nou wè m jwe m videyo sa pou montre nou ki kalte gita Ti Michel t ap depoze. Gazzman toujou di l, Gazzman Couleur ke m ap felisite, Gazzman toujou di l, M pa nan kè Gazzman, m pa konn si gen rankin ou pa, men sa k rive jwenn mwen nan lè Gazzman ap pale, Gazzman fè w konnen ke kèlkeswa moun ki nan Disip la, li se yon disip pou lavi. Enben nan optik sa, misye fè apèl a Ti Michel, non sèlman Ti Michel moute New York l al sove gig la a Disip, enben nan fèt Gazzman nan, Ti Michel se pa de gita Ti Michel met atè, Ti Michel se youn nan ra nèg nan moman an la nan HMI la, gen anpil gitaris, nèg la vin nan yon djaz, si l pa ka fè gita solo l p ap jwe. Kòmsi moun k ap fè akonpayman an se pa gita l ap jwe. Nou wè Ralph Melas vin nan Disip se akonpayman l fè. Li pa kandoudou fè solo. Enben Ti Michel vin nan Disip la dimanch swa. Non sèlman misye kenbe djaz la, misye kenbe senti djaz la kòmsi, bon, e pa nan menm nivo ak Ralph Menelas. Ralph Menelas se Ralph Menelas. Men kanmenm Ti Michel fè yon travay ki ase konsiderab. Ti Michel, non sèlman l fè dezyèm nan byen, Epi, pa moman, jan Gazzman fè l la, men misye fè yon cho gita, monchè, fò ta mechan anpil, fò zòrèy ou ta gen, pa ta bon menm, pou w ta di, jan Ti Michel t ap sonnen nan bal la, ke Ti Michel pa t ap byen jwe. Donk, Disip fè yon bèl bal, gwo bout bal, djaz la byen jwe, Ti Michel avèk Kandoudou fè yon cho gita, monchè, moun ki abitye avèk tribinal la, al sou YouTube la, al sou YouTube la, Al sou tribinal konpa, n ap wè video m ap di la, video a m pa ka, m pa t ka fin jwe l la paske l te long anpil, n ap wè ki kalte gita Ti Michel avèk Kandou t ap depoze. An pasan, m ap salye Ménard, Radyo Tele Solid, e li ki te fè pwodiksyon nan bal sa a. Ménard, thank you so much my brother. Ménard vrèman, ki fè yon bon travay, bèl son, mesye, anpil gita tonbe. Donk, an bon kreyòl, kòm Gazzman pa t janm fè l, se yon mesaj pou tout djaz, lè yon atis te nan yon djaz, li pa la ankò, sa pa vle di l fini pou sa. Sa pa vle di pou n ènmi avè l pou sa. Si Gazzman te mare fache avèk Ti Michel, enben sa k fèt dimanch la pa t ap fèt. Felisitasyon Gazzman, se sa k rele moun. Gon rezon k fè misye pa nan Disip, men kanmenm, Ti Michel rete yon disip. Tankou jan Gazzman di la, yon disip. Donk se te yon bèl bal, Ti Michel sove. Li sove wikenn nan pou Disip. Nou swete bon retablisman avèk maestro Raph Menelas. Maestro a malad. Pou moun k ap di maestro a e pa gen lòt pwoblèm, maestro a pa kite Disip. Maestro a pandan wikenn nan, maestro a te malad. Maestro a malad. Daprè enfòmasyon ke m genyen, maestro a kòmanse fè mye. Nan pwochen bal yo, n ap wè maestro Raph Menelas an chè e an os. Ankò yon fwa, m panse ke staff Disip la, e sesi, sa m ap di a, jan m te di l talè a, l valab pou tout djaz, lè gen pwoblèm nan yon djaz, sòti yon ti nòt de près, fè moun konnen sa k ap fèt. M pa mande n, tankou nan ka maestro a, m pa mande n pou n di m sa l te genyen, men maestro a te malad, just di l malad. E pa de moun k ap, gen moun k ap rele m, Ben nan sa w konn de Disip, èske maestro a kite Disip? Non. Rap Melas pa kite Disip, mesye a te malad. Li te malad, se sa k fè nou wè ni samdi, ni dimanch, se Ti Michel ki jwe anndan djaz la. Ankò yn fwa, Ti Michel byen pase, anpil gita tonbe, felisitasyon. Gazzman, ankò yn fwa, bòn fèt, happy birthday, kenbe rèd pa lage, Tribinal Konpa renmen w anpil, peyi a renmen w, Arly Larivière, menm bagay la, bèl sipèsta nan biznis lan, kontinye travay mesye pou n fè zòrèy mwen kontan, zòrèy piblik la kontan, m swete nou wè plis ane, anpil, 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 anpil lòt ane toujou, de fason aske pou n kontinye travay nan etchenmay la. Nou menm nan tribinal konpa, nou pa dakò jan fonksyònman djaz yo ap fèt. Mesye, lè gon pwoblèm, sòti yon ti nòt. Jan m di l la, m pa di l pou Disip sèlman. Tout djaz yo nèt, sòti yon ti nòt. Moun yo pa sipoze nan dout pou moun ap rele m sa maestro genyen. Non. Si te gen yon nòt, tout sa ne serait pas. Antouka mesye, fon bagay yo yon lòt jan fason aske pou moun yo kapab byen edifye an se ki a trè a djaz yo. Paske moun yo renmen djaz yo anpil. Moun Disip pase yon move wikenn paske yo pa wè Ralph Menelas. Yo pa wè maestro a, maestro Ralph Menelas ke moun yo renmen anpil paske prezans misye nan djaz la, m pap ba nou manti, m pa Disip pa tap janm byen jwe non. Men nan moman an la, Disip se youn nan djaz kap byen jwe nan moman an. Fanatik Disip ou pa, ou gen dwa pou li ou pa pou li, men kanmenm, nan moman an la, Disip se youn nan djaz kap bouyi konpa, bèl bout konpa nan tout sans. Antouka mesye, fon bagay yo yon lòt jan. Donk se te refleksyon pa m an se ki a trè avèk wikenn nan, sa k te pase anndan Disip. Klass te jwe nan Blue Martini, te gen lòt bal ki fèt ankò. Donk wikenn nan te vrèman chaje, anpil moun te byen depoze pandan wikenn nan, men kanmenm, sa k te pi atire atansyon m se Disip. Sa k te pase a, m panse fò n te vin pataje l avè nou. Donk nouvèl la tonbe, Ralph Menelas toujou nan djaz la, men misye gon ti malèz, misye malad, nan jou k ap vini yo, l ap kontinye avèk djaz la nòmalman. Ok? Pa poze m kesyon sa ankò. N ap salye Ti Bòt, Bòt de Miami. Ti Bòt. Epi genyen, kiyès ki monte la ankò? Pakèt moun wi la, Johnny Alexis. Donk se tout moun nèt ki branche Tribinal Konpa avèk Ben Jerry. Show ap kontinye, nou pral vin la avèk mizik pou ou, men avan, banm tcheke yon bagay la, banm tcheke yon bagay la pou m, gon afè, gon video fèk tonbe la, Zefele, ekip fèk lage la, ekip fèk lage Zefele a, banm chache yon Zefele a pou nou, yon fason aske pou nou kontinye show a. Ofis avoka Mèt Fester Pétion louvri pòt li nan 19790 West Dixie Highway nan suite 701 nan Aventura, Florida, e se eksperyans k ap travay sou ka legal ou. Kèlkeswa pwoblèm legal ki prezante nan lavi ou, se rele 954 404 74 96, Ofis avoka Mèt Fester Pétion pare pou jere w. Avoka Fester Pétion ou wè la a, gen plis pase 25 an eksperyans nan jere pwoblèm pou kominote an, avèk konpayi asirans, avèk lòt gwo corporation ki fè neglijans oubyen abi sou pezib sitwayen. Rele 954 404 74 96 pou tout ka k ap bay traka, aksidan otomobil, rèl ka makorèl, pou doktè k ap fè move kout bistouri, moun ki mouri dèyè do lalwa, divòs, imigrasyon, kontra komèsyal ki pase dwa w anba pye, ka kriminèl, domaj nan kay, anfen mesye dam, depi se pwoblèm legal, solisyon nòmal avèk mèt Fester Pétion. E n ap fè w sonje ke resaman, ofis avoka Fester Pétion ranpòte yon viktwa miltimilyon dola pou yon kliyan ke l te byen reprezante devan tribinal. Ofis avoka Mèt Fester Pétion louvri du lundi au vendredi de 8 heures du matin à 6 heures du soir, le samedi sur rendez-vous, fermé le dimanche. Adrès la se 19790 West Dixie Highway nan suite 701 Aventura, Florida. Telefòn pou rele a se 954 404 74 96. Website pou vizite an se petionlaw.com. Avoka.